Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade videyo sa. Enben, mezanmi, jan n ap gade a la, bagay yo mangonmen. Nan entènasyonal la, nou sot aprann ke nan vil Seoul, nan peyi Kore di Sid, enben, genyen 150 moun ki mouri avèk yon arè kadyak e 146 lòt moun blese. Anpil anbilansye, anpil sekouris t ap eseye reyanime plizyè dizèn de moun, men san siksè. Moun sa yo, yo te ap patisipe nan yon fèt Halloween nan peyi Kore di Sid, pli presizeman nan vil Seoul. Enben, jan n ap gade a la, anpil moun ap fè vwayaj la avèk kriz kadyak. Nou pa konnen jiskaprezan kisa ki ap lakoz pil moun sa yo ap mouri ak kriz kadyak. Annatandan, bay fanmi w lanmou, bay pwòch ou lanmou, veye sante w, veye sa w ap manje, veye sa w ap bwè, veye sa w ap fimen. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite nan yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade videyo sa. Enben, mezanmi, jan n ap gade a la, bagay yo mangonmen. Nan entènasyonal la, nou sot aprann ke nan vil Seoul, nan peyi Kore di Sid, enben, genyen 150 moun ki mouri avèk yon arè kadyak e 146 lòt moun blese. Anpil anbilansye, anpil sekouris t ap eseye reyanime plizyè dizèn de moun, men san siksè. Moun sa yo, yo te ap patisipe nan yon fèt Halloween nan peyi Kore di Sid, pli presizeman nan vil Seoul. Enben, jan n ap gade a la, anpil moun ap fè vwayaj la avèk kriz kadyak. Nou pa konnen jiskaprezan kisa ki ap lakoz pil moun sa yo ap mouri ak kriz kadyak. Annatandan, bay fanmi w lanmou, bay pwòch ou lanmou, veye sante w, veye sa w ap manje, veye sa w ap bwè, veye sa w ap fimen. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite nan yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade videyo sa. Enben, mezanmi.